Sa k ap fèt tout moun, se yon plezi pou n tounen ansanm avè w sou chanèl YouTube nou an ki se Epa Plug HT. Se toujou menm ekip la, adwat mwen, Nicolas, agoch mwen, Mike, epi Slick Walker. Jodi a nou gen pou n pale de Tekashi 69. Nou gen pou n pale de Tekashi 69, nou wè l aktyèlman la ki nan prizon, byen se byen domaj. Depi 1 an. Depi 1 an li nan prizon. So, èske Tekashi gen avni nan rap la lè l sot nan prizon? Ret branche. Tekashi ki se yon jèn rapè de 23 zan ki fèt a Brooklyn e de son vrè non Daniel Hernandez. So, Tekashi mondyalman koni avèk yon mizik li ki te titre Goumo. Nou wè la Goumo se yon mizik ki te fè plis ke 300 milyon view sou YouTube. E plis mizik Pè Boun te fè l pou pi rèd. Wi, Pè Boun te fè l pou pi rèd, men ou konnen, misye Tekashi se yon nèg ki vivan, je kale, nou konn sa. Nou konn sa byen paske sa te twò rad pou pi rèd. Te twò rad pou pi rèd. Li t ap ka lage sou li byen, byen. Ti Pè pa t ap kapab. Ti Pè pa t ap kapab. So, li te fè plis ke 80 milyon ekout sou Spotify. Bon, mesye, kisa nou panse? Èske Tekashi gen yon avni nan rap la aprè l sot nan prizon an? So, mwen, m panse kòmsi, m panse premye mizik misye ap fè lè l sot nan prizon an, m panse misye ap kreye yon buzz k ap enòm. Paske mesye nou ka wè sa mesye, depi novanm ane pase l nan prizon, kòmsi gon atant kòmsi pou Tekashi menm. Tout moun nèt Tekashi, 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 tout moun nèt baz. Madanm di sa tou, je di sa, je di tout mizik ou wè nèg yo ap fè la kòmsi nèg yo eseye, nèg yo eseye kòmsi se Tekashi kòmsi pou clout la, pou enfliyans lan. So m panse misye ap streame anpil, misye ap kraze rekò yo bay, l ap vann anpil tou aprè Wi, premye mizik li. Men m panse si misye fè mizik gang, m panse l ap yon move chwa pou li. Move chwa. M panse kòmsi, ou konnen, sa m toujou ap di a, kòmsi misye sa ki te fè fòs li, se mizik agresif. Byen ke pi gwo hit li e Fifi a, 2018, avèk Nicki Minaj la. Li te katriyèm nan Billboard Hot 100, li te pi gwo hit li. Men m panse kòmsi, m panse misye ka streame, l ap streame pandan mizik li fè ap streame, album li fè ap streame, paske kòmsi moun yo pa nan anvi al tande Tekashi, al tande kisa l ap di. Kisa Tekashi lage. Sitou konnen li te ban nou twò lon ankò. Nèg yo pral di ah. Non, sa e pa l, sa e pa l. M panse sa l ap fè ankò. Pou mwen, Instagram ki fè Tekashi vin tout atis sa, twòl l ap fè yo tou. Ebyen wi, sa konte tou, se yon sòt, e wè Tekashi li menm, li tou vann tèt li tou li menm. Wi, paske li pase pa Instagram. Èske w panse misye ap streame menm jan? Ah bon, m pa kwè, m pa kwè. Pou stil mizik li fè a tou, li fè, nèg la fè yon mizik agresif, bon l ap pale, li ka vin tire w tou sa. Pou mwen fò l ta chanje stil mizik li. Fò l ta chanje stil mizik li. An palan de rive sou a, fò wè Tekashi tou se yon nèg ki pa t jwe, l atake Chief Keef. Wè l ale nan blòk Chief Keef, li di Chief Keef konsa menm bò lakay ou. Non, se paske misye santi l antoure. Li santi byen antoure. Li te byen antoure tou, li te byen antoure. Non, fò di pou sa misye nan prizon tou. Misye nan prizon tou. Bon wi, Tekashi nan prizon pou vòl a men ame. Rakèt. Pou rakèt, 17 chèf dakizasyon. 17. 17. Ah bon? Misye te nan gang, youn nan gang ki pi pwisan Etazini. Youn nan branch Blood. Kòmsi lè Nightwave Blood se te pi pwisan Etazini. So nèg la, sa k fè l te atake tout moun sa yo, paske misye alepòk, misye te santi l an sekirite avèk gang li an. Shorty te bay misye yon pwoteksyon maksimal, li di misye m avè w baz, m avè w men n ap fè kòb. Li te menm fè videyo, li di l fyè de nèg yo. Li fyè de nèg yo. Fyè de nèg yo, san nèg yo sa l ap fè. Men aprè, aprè, Casanova, aprè Casanova, li di kòmsi misye fyè de nèg yo, li antoure kòmsi Nèg la santi l antoure vrèman men sa m vle konnen kòmsi m pa vle pou sa m vle pou jèn rapè ayisyen kòmsi jèn la pa rapè ou grandi isit tou w ap leve isit ou konn isit gen gang tou Ayiti gen gang tou mesye kòmsi pa jwe w kon si w pa gang vrèman e sa k pase Tekashi la Wi lè w nan gang ou nan gang nan nèt swa w mouri swa w al nan prizon si w pa gang vrèman pa fè gang pa eseye gang nan mennen w de wout. Swa w mouri, swa w al nan prizon. Bon, depi w antre nan gang, nou deja konnen de sa k ap tann ou. Men sa k fè mwen, pou mwen menm, m ka di konsa ke Tekashi, si Tekashi tounen nan rap ankò, li p ap fè bri jan l te konn fè bri avan. Mizikalman, li p ap vann menm jan. Li p ap vann menm jan, bon. Men. Sa e lè misye kòmsi vin sou 1 an 2 zan menm. Wi. Bon, mwen, m pa menm mete l 1 an 2 zan menm. Le pourquoi? Paske premye mizik Tekashi. Dayè gon rimè la k ap sikile a, m pa konn si se vre ou pa. M tande li ka sot nan prizon ane pwochèn, bagay konsa. Wi. Ah wi, e sa madanm li lage. Li te yon pòs J te fè, li di m ap soti nan 31 jou m kwè. Wi, aprè. A li di desanm la li ka soti petèt. Men li tèlman balanse, balanse nèg. Yeah, misye pa respekte kòmsi kòd gang nan vrèman. Kòd gang nan, la se gang nan. Depi w se yon poukav, ou deja pèdi respè a nan je tout moun. Li balanse menm bon zanmi l nan gang nan. Koudabi. Koudabi, bon zanmi l. Kòmsi gon stil kredibilite misye pèdi pou mwen. Kòmsi lari a misye pèdi l pou mwen. Non, li pèdi, li pèdi. Byen ke misye, byen ke fanbase misye a, kòmsi pa kyè non, misye pa. Non, moun sa yo pa kyè non. Misye poukav, e bagay gade yo. E bagay ki gade yo. Jèn kounya sa ba yo konnen, se fè money menm. Wi, nouvèl jenerasyon se fè lajan. Yeah. E sa yo, e sa sèlman vle. Mwen bagay konsa wi mwen. Viv ansyen yo. Wè ansyen yo di konsa yo Tekashi sipoze tou bay vag avèk dosye sa menm. Paske lè w ap gade, ou wè Tekashi se te yon moun ki pa jwe, vire tounen, l ap clash, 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 mache atake tout moun. Trippie Redd. Trippie Redd. Bagay Trippie Redd la li ki pi fè l mal. Trippie Redd la. Ah, e li te tape Trippie Redd. J Prince Junior. Kòm en enfant. Non, li te tape l tou bon, li te gen nèg avè l. Nèg ki t avè l yo te gen zam, tou sa. Bon, e sa Trippie Redd di. So, m panse mwen menm kòmsi lè misye sot nan prizon an, m panse kòm misye ap gon buzz otou de li menm k ap pèmèt li streame. Bagay la, misye siyen yon kontra 10 milyon ak ansyen labèl li a. Wi bon, sa m pa konprann ni tou mwen menm. Yon nèg nan prizon, li siyen kontra 10 milyon, bon sa m pa fin konprann. Ebyen mesye, moun nan gen moun deyò k ap Gen atis la kounya k ap fè mizik ki pa jwenn kontra sa. Ebyen sa m di w, se angouman Tekashi kreye otou de li menm nan ki fè sa menm. Wè menm Lafrik nan Frans. Men moun yo tèlman renmen l tou nan twol li te konn ap fè bagay. Instagram moun yo konn ap di Instagram manke misye tou kèk bagay. Wi! E te sa m te renmen lakay misye. So, m byen kontan ou te branche sou chanèl YouTube nou an. Pa ezite mete kòmantè, pa ezite. N ap tann tout kritik yo. Lache pous ble, lache pous ble. Negatif. So, n ap tann kòmantè yo. Kòmantè yo enpòtan anpil pou nou. Paske se kòmantè ki pral pèmèt nou avanse, ki pral di. Menm sa w panse, èske w panse Tekashi ap streame menm jan lè l t nan prizon ou pa? N ap tann avi pa w. N ap tann nou. Pa bliye ou te branche sou Hip Hop Plug.